E yon mizik ki di konsa, chèche konnen madanm ou avan ke ou marye ansanm avèk li, chèche konnen mari ou avan menm ke ou marye ansanm avèk li, nou ta ka konsidere ti fraz sa a. Men nou p ap konsidere l de fon an konb. E li evidan pou konnen tanperaman l, lè mari w, lè mennaj ou. Ase, ke love ou non, ou pa ka kwè sèlman, ou pa ka kwè sèlman, gen, ou pa ka kwè sèlman pou mari w oubyen pou mennaj ou, toutan pou dan l deyò ansanm avèk ou, toutan pou nèg la avèk dan l deyò ansanm avèk ou, toutan, non. Fòk ou menm, pèsonèlman, ou kapab detekte, detèmine ki tandans madanm mwen genyen lè l fache. Alò, pou moun ki marye yo, men pou moun ki renmen, se renmen ou renmen avèk demwazèl la, se renmen ou renmen avèk mesye a. Li evidan pou chèche konnen ki tandans li, ki fason l, ki tanperaman l lè kè l kontan, ki tanperaman l genyen tou lè kè l pa kontan. De bagay sa yo, ou dwe jere yo. Lè mari w pa kontan, lè mennaj ou kè l pa kontan, piske ou konnen lè kè l pa kontan, enben lè n vin marye kounye a la, w ap kapab jere sa. Lè mennaj, lè kè mennaj mwen li kontan pandan nou renmen an, enben lè nou vin marye kounye a, lè nou vin ansanm, ou konnen kòman pou jere sa. Hein? Ou konnen kòman pou jere sa. Lè l vini kè l pa kontan, depi nan wout, w ap gentan konnen, paske, w ap gentan konnen kè mari m pa kontan, men kòman m ap vin, men ki pawòl ke m pral abòde l, men avèk ki atansyon ke m pral akeyi l. Sa se de bagay pou ke nou chèche mete an pratik. M konnen gen oditè ki pral di sa, se bagay 1986 w ap di la wi frè Mackenson. Gen moun ki pral di, sa se de zabitid, donk medam yo te genyen avan François Duvalier wi. Kounye a la, kounye a la, timoun 2000 sa yo, bagay sa yo, yo pa konnen l non. Frè Jean Louverture ap di sa wi. Frè Jean Louverture ap di sa. Mentnan, detèmine ak moun ke w renmen an, nou pral kapab viv tankou madanm avèk mesye. Mentnan, fòk ou etidye tanperaman l, fòk ou etidye abitid li, chèche etidye tanperaman l lè l fache, chèche etidye tanperaman l lè kè l kontan, chèche etidye moun sa, malgre nou limite, nou p ap kapab detèmine tout bon defo yo, tout move defo yo. Mentnan, depi nan renmen, pa egzanp, si mennaj ou ògeyez, si mennaj ou ògeyez, fòk ou konnen mennaj ou ògeyez. Èske w la? Si mennaj ou ògeyez, fòk ou konnen mennaj ou ògeyez. Si mennaj ou pa ògeyez tou, fòk ou konnen mennaj ou pa ògeyez. Fòk ou konnen l pa ògeyez. Mentnan, si mennaj ou s on moun ki rankinyè, fòk ou konnen mennaj ou s on moun ki rankinyè. Si mennaj ou rankinye, fòk ou konnen mennaj ou rankinye. Si ou pa yon moun, lè w gen yon ti bagay avèk moun nan, ou pa kenbe l sou kè, pou w di, toutotan 10 liv tè pa sot sou lestomak mwen, m p ap padone l. Si ou pa yon moun konsa, ebyen, ou pa dwe annafè avèk yon moun konsa. Pa egzanp, ou s on moun, lè w gen yon ti pwoblèm avèk yon moun, piske moun sa li mande w ekskiz, li di w, a, monchè, e pa fòt mwen non, men m santi ke w fache, men ekskize m, padone m. Ou dimwens, bò kote fi yo egalman. Si pa egzanp, fi sa s on moun, lè l gon ti detay avèk yon moun, yn fwa ke moun nan rekonsilye ansanm avèk li, ebyen li admèt pou ke li kontinye viv dan lapè avèk moun sa. Si pa egzanp, fi sa s on moun, lè l gen yon ti pwoblèm avèk ti neve l oubyen ti nyès li, ti sè l, ti frè l, ebyen li toujou kenbe l sou kè, li toujou ap repete l sa l te fè a. Si l deja s on moun ki konsa, ou dwe konnen avan ke mwen ou marye ansanm avèk li, paske menm tandans sa a li genyen, se menm tandans sa a ke l pral devlope ansanm avèk ou lòske nou marye. Mentnan, si ou s on moun, ou pa janm ènmi avèk moun, ou pa janm fache avèk moun pou yon etènite. E tandiske avèk patenè ke ou marye a, s on moun toutotan 10 liv tè, kè li, lestomak li s on simetyè. Sa vle di, li antere plizyè moun deja andedan lestomak li. Ebyen, de menm pou ou menm, lè w gen yon ti pwoblèm avèk li tou, pa egzanp, nan renmen, se petèt dan griyen toutan. Men lè n marye, fòk ou prevwa gen kèk ti sitiyasyon ki kapab mete fache antre nou. Mentnan, avèk konpreyansyon sa a, lè nou gon ti fache, n ap chèche rezoud sa, n ap chèche, donk, reyalize, n ap chèche reyalize sa. Men, si ou pa chèche konnen bagay sa yo avan ke nou marye, avan ke nou marye, fòk ou fè evalyasyon sa yo, fòk ou chèche detèmine sa yo, des bons et des mauvais défauts, des bonnes et des mauvaises tendances, des bonnes habitudes et des mauvaises habitudes. Fòk ou apreyande yo pou w kapab fè yon sètèn ekilib e pou w kapab, èske ou kapab detèmine èske moun sa a, li kapab moun pa w la, èske moun sa a se moun pa w la egzakteman jan w ta fè kwè l la, èske moun sa a e se moun pa w la egalman. Si l pa moun pa w la, o preyalab, nan ti pawòl, nan ti tètatèt, nan ti fouyapòt ou, w ap gentan chèche konnen. E si l p ap moun pa w la tou, w ap gentan konnen pou w lage pye w, pou w lase. Mes chers amis, se te yon plezi pou nou te kapab pote priyè matinal la pou ou jodi a nan Savoir Vivre. Bagay ke w dwe konnen avan ke ou marye avèk yon moun. Tout sa w dwe konnen avan menm ke ou rantre dans le mariage avèk yon moun. Sa yo se de bagay ki evidan e ki trè evidan ou dwe konnen. Mes chers amis, li te bon pou nou te ansanm avèk ou. Tout sa w dwe konnen avan menm ou ta sipoze pataje lanmou avèk moun sa a. Bon, malerezman, ou te tèlman renmen demwazèl sa a, ou pa ka pran yon ti tan pou w kapab analize l, ou pa pran yon ti tan pou w chèche konnen, ou pa pran yon ti tan pou w evalye moun sa a. Bon, e renmen nou renmen nan lanmou an, kòm nou poko marye, kòm nou poko marye, se renmen nou renmen, men avan nou marye, Rann tèt ou sèvis sa e rann lavi a sèvis sa, rann li sèvis sa avan ke nou marye, ok, avan menm ke nou marye, chèche konnen konplètman, chèche konnen mennaj ou, chèche konnen madanm ou avan menm ke nou marye, pou nou pa al bay legliz pwoblèm, pou nou pa al bay kominote a pwoblèm, pou nou pa al bay peyi a pwoblèm. Chèche konnen mennaj ou, chèche konnen mennaj ou, chèche konnen madanm ou. Si se nan plasaj w ap viv ansanm avèk dam nan, si se nan plasaj w ap viv avèk mesye an, chèche konnen l dabò avan ke menm w al ofri l maryaj. Se trè enpòtan pou w pa al bay popilasyon an plis pwoblèm ke jan l gen pwoblèm la, pou w pa al bay pastè a plis pwoblèm, pou w pa al bay kominote a plis pwoblèm ke pwoblèm kominote a pran kote la, pou w pa al ba li plis pwoblèm. Medam e mesye, kilanswa ensi, se priyè matinal ki nan dimansyon sa, ki a wo nivo sa, nou swete w pase yon trè bòn nwit, yon trè bòn fen daprèmidi. Kilanswa ensi, shalom shalom, Bondye beni w, reste toujou vise dans le la de Dieu. À la prochaine pou yon lòt seyans Savoir vivre, sa w dwe konnen avant le mariage, sa w dwe konnen après le mariage, sa w dwe konnen pandan nou ap viv nan koup la e kisa w dwe konnen pandan ke ou gen nan tèt ou demwazèl sa m pral file l wi, m santi kè m bat fò pou li wi, dam sa oubyen mesye sa m pral di l ke m renmen l wi. Fanm ayisyèn pa janm renmen di gason yo renmen l. Sa se pwoblèm ki genyen, sa se pwoblèm ki genyen. W ap jwenn yon fanm ayisyèn, li te mèt renmen yon gason pou l mouri, li p ap janm di nèg sa l renmen l. Medam, nou nan venteyinyèm syèk, ou santi kè w bat fò pou mesye sa, di l ou renmen l. Di w kisa ou santi pou li, sa p ap deranje l. Bon, malerezman anpil nan mesye ayisyen yo, lè yon fanm di l yo renmen yo, yo toujou panse ke fi sa a se yon movèz fanm, se yon femme de rue, se yon fanm de rue. Anpil gason ayisyen yo gen abitid sa. Men, w ap jwenn se nan gason ki pa fòme, e w ap jwenn se nan gason ki pa enstwi, e w ap jwenn sa se nan de gason ki pa, m ta kapab di, ki pa fòme, ok, ki pa fòme. Medam ayisyèn mwen yo, anpil fwa ou konn jwenn yon nèg, li renmen w, men lefè ke w ap fè kapris ou pa vle di l sa, ebyen, gen kèk chans, gen kèk privilèj, gen kèk opòtinite ou konn pa jwenn li. Mesye, fòk nou retire bagay sa nan tandans nou. Lè yon fi di nou renmen, li renmen nou, fòk nou konsidere l se menm jan ou ta di yon fi ke w renmen l. Anpil fwa malerezman, e bon, se pa la reyalite, anpil fwa se pa reyalite e nasyon nou an. Lè yon fi ke l di li renmen yon nèg, pou nou pa panse ke s on move fanm ke l ye, c'est une femme de rue. Non, sa s on movèz tandans ke l ye. Medam e mesye, priyè matinal nan yon dimansyon, nan yon ekstansyon de trè wo nivo, ke l an swat ensi sosyal epi espirityèl. Nou te kòmanse pa lapriyè. Dieu tout-puissant, Dieu de grâce, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, Dieu de compassion, Dieu d'éternité, souverainement élevé au-dessus de tout, au-dessus des nuages, au-dessus de tous les hommes sages. Seyè, nou prezante devan w pou nou di w mèsi enfiniman pou gran privilèj, pou lanmou, pou sekirite ke w ba nou. E mèsi paske ou se bòs nou, ou se bòs nou, ou se bishop nou, ou se bèje nou, ou se bishop nou, le grand bishop, le grand bishop, le grand pasteur des brebis. Seyè, nou te dizon mèsi. Mèsi, Seyè, pou chak jèn ki pral enstwi selon pawòl sa yo. Mèsi pou chak jèn, pou chak madan marye, pou chak mesye marye, pou chak adilt, pou lè pli jèn, pou lè mwen jèn, e ki pral enstwi apati de pawòl sa yo. Ebyen, Senyè, nou di w mèsi paske ou fè nou gras. Ou enstwi nou. O non de Jezi, men jounen an nou prezante ba ou, Papa. Pran lavi nou, pran kè nou, lespri nou, pran sa nou genyen, pran kè nou, pran tout nou menm. Ede nou rete nan eta pou nou sèvi w. Ede nou pou nou rete nan kondisyon. Senyè, n ap mande w gras, padon, e pou movèz panse, movèz tandans, movèz abitid, e n ap mande w padon pou vye detay ki rantre nan kè nou, e n ap mande w, Senyè, pou pirifye nou, lave nou, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn e amèn. Bondye beni w. A la pwochèn. Ke Bondye beni w. Shalom, shalom. Anpil love pou nou. Anpil respè pou nou. Anpil love pou nou. Ke Bondye beni nou. Nou kontan pou nou te ansanm avèk ou. Nou kwè nan yon pwochèn okazyon, n ap gen yon lòt seri, n ap gen de konsèy n ap pwojte. Ou menm, pa sèlman tande, aprann sa w te konnen deja, met sou sa ke w konnen deja. Ou menm ki potko konnen tou, mete sa yo an aplikasyon pou w pa al bay pèp la pwoblèm, pou w pa al bay kominote ayisyèn nan pwoblèm, pou w pa al bay popilasyon pwoblèm. Aprann e pratike chak jou, sa ap ede w pou viv an sante. Ke Bondye beni w. Sa l bon pou lasante, li bon pou nanm, li bon pou tout okazyon. Ke Bondye beni w. Sa l bon pou 101 maladi.